poze men. Avè m ba w. Ah, ou genlè ban m vag. Men sa k fè m ap mawon zòn nan konsa avè m. Ou pa sonje, ou pa konn yon ti pitit ki ret pi ba a menm. Ti pitit kout nwa menm. Nwa, ou pa konn non sa? Non. M pa, m konn tande y ap rele l yon fason, men m pa twò, se pa June konsa m konn tande. June, June. Men m pa twò. M konn non June nan, June nan. M renmen fanm nan menm. Ba, èske l gen foto la kounye? Yo, manzè. Ou di m li ret anba a? Non, li anba a wi menm. Ti dam kout. Nan ki riyèl? M pa la, ou konnen, m annik pase. E pou sa m ap mawon zòn nan, papa. Chak lè m wè manzè, bon, bon renmen fanm nan. Bon renmen fanm nan. Bon, m konn kijan pou m rive sou li menm. Yo, jan m wè manzè a, papa, m wont rive sou manzè, m pa ta renmen l fè m malonèt, bagay nan sans menm. Sa k genyen menm? Kòman ou poze w nan zòn nan menm? Rive m men non men, sa k genyen? Pa gen bagay konsa menm. Bon, ok. Ou renmen fanm nan, w ap pale de malonèt, ou pa konnen nan lavi toujou gen sa, fò toujou pran echèk. Yo, m pa renmen. Yo, anben, fè premye pa m non men, sa k genyen? Depi w gentan mete m sou kou mwen, fanm nan nan men m wi. Madanm mwen gentan pou mwen, depi w gentan mete m sou kou menm, sa k genyen? M ap gade kijan m ka jere sa pou ou. Epi ok menm. E patnè m ou ye. Konbyen kilo ap Ou di m manzè nan Yon ti dam nwa kout menm. Ok, m konprann. M anvi wè kiyès ou di yo konn ap rele l June. June konsa yo rele l. Yon non konsa m konn, men yon bagay m twò prete atansyon ak sa non men. Ou pa mèt fè m mawon zòn nan konsa papa. Enben, n ap jere sa pou ou. Ok. Men, mèsi. N ap wè men. Ok. Li gen telefòn nan men l. Enben, pa gen pwoblèm. Sa k genyen? Bay, bay pou monchè. Ou te di m, ki lè m ap jere sa pou ou la? M ap tann ou la. Ale non, non. Ki non? Demwazèl a mawon frè m nan. Wi, mwen menm. Wi, Sa ban m kèlke minit. Bonswa wi, avan tou. Oh, gad jan de mesye frekan. Yo wè nou toulè twa ap mache, epi youn k rele lòt la. Oh, gad de zen. E konsa yo ye menm. Kòmsi w te konnen. Pa gen. Bon. Kòman w ye, w anfòm? Ok. Eskize m wi, petèt ke m deranje w la. Ou wè patnè m nan twòp dwa. Paske ou pa konn kiyès pou ki. Misye fè sa posiblite m la, kòm l renmen w anpil, li ta vle gen w nan koup. Ou konprann byen? Sa ka rive ou ka toujou wè mwen vin pale pou li. Mwen m se patnè l. Non pa m se Claudy. Pa renmen konn kijan w rele non. Non pa m se June. June? Men tan, ede ou t ap pale non. Pa konn, m pa konn, m pa konn non. Paske ou se patnè m ou ye. Yon bèl ti moun tankou w. M ta renmen genyen kòm youn nan zanmi. Ah bon. Bon li renmen m epi ke li voye vin pale. Ban m di w, ou panse si l te renmen w vre li t ap voye? Oubyen ou pa panse w gen kran pou vin fè sa w ap fè a? Ou pa panse ke ou renmen m? Si l te renmen m li menm li t ap vin pale. Depi tan la li tande, m pa t mennen w la vin pale a moun non. Imajine w malè nòmal konsa. Yon malè rive. Li pap janm kanpe avè l menm, paske yon zanmi li te voye vin koze avè l. Ok, nèg la e patnè m ye, sa ka rive l renmen. Li kòmsi twò, li wè sa twò bagay pou li vin koze avè yon bèl timoun tankou w. Li ka wè kòmsi li pap nan nivo kòmsi pou l vin pale avè w, pou l sedwi w. Men fò w konn sa, men lanmou pa konsa, depi w renmen yon moun se met kran pou vin pale. Ou pa konn sa jan ou menm ou met kran, li te ka met kran konsa tou. Men pandan se tan w vin koze avè l pou li a, pandan se tan ke ou renmen. Sa w panse? Sa vle di ou pa renmen misye? Non. M te renmen l se vre men sa l fè a li demontre ke li menm li pa t janm renmen m. Men nèg la e pa t renmen w kòmsi li mete m nan yon bagay. bagay avè l la. Si l te vin pale pou tèt li, ou panse sa t ap rive? Ou ka konprann men ou menm ou pa konn kote m prale. Ok, sa m pral di misye? Ay nèg la e patnè m li ye menm. M pa ta dwe fè l yon bagay konsa non. Ban m di w, li pi senp, nou ka pale avè l. Waw. Kounye a sa m pral di misye? Kòman sa w pral di l la? Gade w pa konn yon moun li ye. Non, m konprann ou ka renmen m, men nèg la li menm li renmen w. E sa l te voye m vin fè mwen menm, vin koze avè w. Si l te renmen m, li t ap vin koze avè m, li pa wè l t ap voye. Men non, please. M pa vle al nan diskisyon a nèg la. Ah nan ki bagay nan diskisyon? Nimewo m mande w wi. Sa w ban m. Oh wow, cute! Ou konn mwen deja se Claudy. Enben, ale. Dakò. M te kontan wè w. Medam, e sa k fè w pa t janm vini an? Mezanmi. Mwen pi tanpri. Mwen pa t wè lè m te chita lòt bò a. Wi, m te wè, m te wè. Jenòm m t ap pale a, li gen yon zanmi l ki rele m, epi tou e li yo voye vin pale. M pase m pran l, si nèg la te renmen l t ap vin koze avè m. M dakò avè w cheri. Chaje. Sa li ye menm? Lè w ap vin dezole a la, li fè w malonèt, e sa m te fè a? M pa fè malonèt non, m pale pou fanm nan te gen pou mwen. Manti, enben fanm nan tou madanm ou wè. M al koze a fanm nan. Fanm nan ye. Kòman ou menm? Li di l te byen renmen. Plis ke se mwen l voye. Ah, papa, pa pale avè m ankò, papa. Bon, al koze a fanm nan pou l byen avè m. Ah, monchè. Ou ka pa konprann sa k fèt la. Li di konsa l te byen renmen. Ban m di w, pou jan mezanmi rele sa w fè m, men. Ou konnen m renmen fanm nan, men. Se pa sa m fè w. Fanm nan di l te byen renmen. Men piske se mwen ki vin pale pou ou. Yo, tande papa. Ret a fanm ou, papa. Yo. Se te mwen ki t al koze a fanm nan, m t ap pran, paske l di m te byen renmen m. Mesye, depi m renmen yon fanm kounya, m ap mete kan malgre sa, li fè m malonèt, li pa fè m malonèt, ala, m t ap byen gen ti mennaj mwen nan men m. Ok, depi m renmen yon fanm, m toujou di l sa, tande mesye, pa voye lòt nèg al koze pou m, ok.